cheri? Anfòm, e ou menm? Byen. Kote ou pral la? On bagay m pral dèyè devan. On bagay ou pral dèyè devan? Oh, mwen m tou son bagay wi m gen la m pral regle pi devan la. Enben ki moun? Non, on moun m te gon bagay pou m te regle, so, men li te di m e jodi a nan lè sa, bon m pa vle lè a pase menm, bon m pral regle sa. Ok, baby. Apa m pa wè w depi maten? M la wi, just m te anndan epi m sòti epi m kwaze avè w. Aprè sa ou manje menm ou bwè menm? Wi, m fè tout sa. A kilè w ap antre? M ap tou antre wi, m apèn fin pran epi m ka tou al lakay. Mwen m pap ka rete anpil non men nou prale? M ap rele w men. Dakò bebe. Ok, bizou. M ap rele w. Dakò. Pa rete anpil non. Ok bebe. Sa w regle menm cheri? Anyen non bebe, e ou? Ah, m la, m pa fè, m pa fè byen. Pale pi fò. Sa w regle? Bon, m pa regle anyen serye non bon. Sèlman panse avè w, bagay sa yo. Vrèman ou panse avè m vrèman? Ya. Kote w pral la menm? M ap rive devan la. Depi maten m pa wè w non, kote w ye konsa? Men bebe ou pa chèche wè m. Tout tan m pa chèche wè w, ou p ap chèche wè m. Oh, ou konnen kounya m gen bagay m ap regle m pa gen tan menm. Kisa w ap regle konsa? Non, on bagay m te gen pou m ta regle on moun, bon. E te mete m jodi a e nan lè sa menm, men m pa ka rete okay, so fò m ale. M pa ka konnen sa ki enpòtan? So w ap konnen, paske se yon bagay k ap bon ni pou mwen ni pou ou cheri, ou konprann sa. Men m p ap gentan esplike w paske m prese la, ou konprann, moun ap tann mwen la pi devan la. Paske fò m ale kanmenm pou m al regle sa, ou konprann sa m di w la? Vrèman? Ya. Ok, dakò. Enben, apre sa ki bò n ap pran menm? On lòt fwa ankò, bebe. Ban m rele baby a m konn sa l ap regle. Alo? Bonswa babe. Ki kote w ye la? Èske w kapab vin jwenn mwen nan riyèl 37 paske m kanpe ap tann ou. Èske w kapab vin jwenn mwen? Dakò, men fò w fè sa pi vit paske m gen yon bagay ijan pou m di w. Oh, dat sa, ebyen baby a pa janm parèt. Jan m te pase la. Salut chérie. Kòman w ye? Anfòm bebe. Sa k regle menm? M la, dat m kanpe ap tann ou la. Oh, e pa fòt mwen non men. M te jwenn yon zanmi m pi wo a la, bon m t ap fè yon ti pale avè l. E m gen lontan m pa wè l. Bon m te di w ijan. Bon ki bagay ijan menm ou gen pou di m cheri? An just bebe, anyen k pi espesyal. Men kanmenm m konnen fò m di w li. Bon, m ap tande w cheri. Sa k pase? Sa w ap di m menm? Men ou konnen e mennaj mwen ye, sa m bezwen fòk ou ka ban mwen l. Pa di m e sa m konnen konnen an non. Li pa anpil bebe. Bon konbyen kòb li ye konsa cheri? 2500. 2500? Epi l pa anpil? Oh shit! E se si m gen sèl 2500 goud sou mwen la wi menn. Ah, m pa konnen. Sa vle di fò m ba ou l? Bon, m bezwen l, m fè sa m fè a. Kèt. Ah, bon, kòm e sèl mwen menm ou gen, kòmsi lè w bezwen bagay pou te ba ou l, m ap oblije ba ou l, men m pa t gen anyen sou mwen menn. Ou konn sa m di w la menn. E se si menn, menn. Mèsi. Sa w pral fè avè l, cheri? M ap gentan di w. Ou gentan di m? Ok. Bebe, m ale, m p ap rete non. Bon, mwen m p ap rete anpil non, paske m gon bagay ijan tou la m pral regle menm. Bon, m pase, n ap pran ankò, cheri. Dakò, m pral achte sa m ap achte. Ya, ban m fè yon ti anbrase menm. Ou wè, m fin ba w kòb mwen. Ton renmen sa. Ah, men ok, bye bye. Dakò. Yes! M bon sou mawozo a. Sa w ap regle nan zòn sa m wè w la trè souvan. Chak m ap pase la m toujou wè w. Sa ki enpòtan pou sa w ap regle isi a? Non men, e pa anyen ki serye non. Ou konnen zòn sa, zòn nan e zòn mwen li ye, katye m li ye. So, lè m rete lakay la menm, m p ap fè anyen ditou. M ap fè ti mache menm. M panse se te yon bagay ki te pi serye, pi enpòtan w t ap regle isi a, non? Non, e pa anyen non. So, lè m rete lakay la, m p ap fè anyen. M ap fè ti flann, ou konprann? Oh, an pasan, m bliye salye w cheri. Oh, se kounye a ou twouve l enpòtan pou te salye m pandan nou fin bouke pale, e lè sa ou santi ou nan pozisyon pou salye m? Non, akoz kesyon ou te poze m nan, m pa t sonje sa, ou konprann. An pasan, kote ou prale la ou menm? Ou bèl konsa? Ou konnen m sipoze bèl, ou pa ka pran lari an nenpòt fason. But, m ap fè yon ti mache, e ou konnen se nan riyèl la la m rete, se la pou m pase pou m al lakay mwen. Pe enpòt andwa m sòti, se la pou m pase pou m al lakay mwen. Apre sa, sa ou regle menm? Anyen de plis. E pou ou? Bon, nou la menm, n ap lite. Ou te manje jodi a? Pa fòseman. Sa k fè sa menm? Bon, m pa enterese. Bon, kòm m wè w sou wout la pou kò w menm, sa w panse si m al kondwi w, sa w a fè wout la pou kò w, w a rantre lakay ou menm? Dakò, pa gen pwoblèm non. Nou prale? Ann ale non, cheri. Bebe ou konnen pelo m rive wi. Bon sa w fè ou kapab retounen. So m ap retounen men mwen m gon kote m prale m te di w sa deja m gon yon bagay m ap pase regle menm so apre sa kilè n ap pran ankò cheri. M pa konnen bebe ou konnen madanm ou toujou disponib pou ou. Ou toujou disponib epi tou aprè m ap rele w m pa ka jwenn ou menm epi ou toujou disponib. Cheri telefòn mwen te just dichaj. Ebyen cheri m ale wi menm m ap rele w. Dakò bebe pa gen pwoblèm. Wi, kòman w antre, pòt la ouvri. Oh, oh. Yon frè jan ou byen? Sa gen? M pa janm wè w menm. M pa wè w sou kote w menm non menn. Monchè, tan an pa fasil non menn. Menm mwen menm la, m gon bagay m ap regle la menn, e pandan m sou wout la la, bon, m tou pase rive la. Kote w la m ba w yon bwèt la menn, bagay m vin esplike avè w la frè m. Tande non zanmi m pa gen pwoblèm avè w, ou konnen m la pou ou, bon, nenpòt. sa sikonstans ki ka rive, bon, ou kapab pale avè m, m ap tande w. Monchè, yo toujou di, sa w pa konnen toujou pi gran pase w menm. E gen yon lòt pwovèb ankò ki di, maladi sere pa gen remèd. Men si w se zanmi m, donk, m panse ke se pa yon bagay k ap domine, ou pa bezwen pase twa kat chemen pou esplike m li. Ou panse ke nan sans, si pa egzanp, sa w ap di m nan se m ka ba w yon chemen ladan l, kanmenm w ap jwenn li. M ap esplike w bagay la, men m te oblije menm pran ti pakou sa yo menm, kòmsi pou m te vin sou wout bagay la ansanm avè w. Paske gen moun, pou l konprann yon bagay, fò w detaye l bagay la ba li pou l konprann. Bon, monchè, men sa m genyen menm. M genyen de mennaj pou le moman an la baz. De mennaj alafwa? Bagay yo bon nan men w papa. Monchè, se pa bon bagay yo bon nan. M te arive gen de mennaj sa yo menm, se paske m te jwenn okazyon an pou m te genyen yo. Paske nan lavi a menn, ou pa janm konn kijan bagay yo ap fini pou ou. Petèt ou wè ou ka kòmanse a youn, ou ka fini a yon lòt. Men okazyon se ou k chache l. Paske imajine de fi sa ou genyen an, se ou k koz a toulede, se pa yo menm ki koz avè w. Ah, ou konnen, lè nèg ap fè ti jènjan, lè w jwenn ti bo a menn, kòmsi lè fi a jwe bò ti bo, ou pwofite menn, men se mwen ki ta vle sa menn. Ou kwè de mennaj sa yo renmen w vre? Ou kwè pa banboche y ap banboche de ou? Jiskaprezan pandan m ap pale avè w la la, yo moutre m ke yo renmen m, men m pa ka kwè èske sa yo moutre m nan, èske se vre. Pafwa, moun nan konn moutre w ke l renmen w pandan sa bon, pandan w ap byen vire, pandan w an sante. Ou konprann sa m di w la? Men poko gon vrè rezon vre ki di ke yo renmen m paske m poko pase okenn etap avè yo, ou konprann sa m di w la? Se sèlman pran plezi, bon, lè m genyen m ba yo pataje menn. Men, pwoblèm m gen kounya menn, m anvi kite youn. E m pa wè ki chemen, ki fason m pral pase menm pou m kite youn. Bon, sa menm ou konnen m te toujou di w ke m prè pou ou. Nan tout ka sikonstans m ap toujou la pou ou. Men nan de mennaj sa ou genyen an, m pral voye w al pase de a yon tès. Ki jan de tès ou panse ou pral di m la? Pase moun sa w ap gade la frè m, ou wè nan lari a, se moun ki, m te ka di w, tout sa w wè y ap fè a, yo etidye l frè m. M pa yon tès non, moun sa yo p ap pase l non. Tès sa, sa l ye, donk, nan de fi sa yo, ou pral kot youn avan. Lè w rive, konn sa w ap fè? W ap tire rad sou ou, w ap degre tèt ou, kòmsi w ap mete yon bagay chire nòmal sou ou. Ah, kòmsi an stil moun fou. E pa moun fou. Sa vle di ou mete yon rad sou ou, ou pral kote yo nan. Ok, kòmsi, m konprann. An stil yon pòv. Alèz. E kòmsi kounye a ou pral tèkse l, ou pral di cheri m pèdi. Kòmanse konprann sa w ap di a. Tout byen m, tout travay mwen, kay mwen, machin mwen, m arive pèdi yo. Ke m vin kote w cheri, pou w ban m yon ti kote pou m dòmi. Paske nan lari m ap dòmi le moman. Sa vle di tèks sa, m mèt pase tèks sa avèk toulède. Sa vle di nan moman la, ou pral dekouvri kiyès ki te renmen w ak kiyès tou ki se lajan nan pòch ou li t ap defann. Monchè, ou wè la, m pa regrèt m te vin kote w la menm. Ou wè plan sa w ban m la, sa m poko met, m poko fè plan men m santi plan an ap mache menm. Ou wè sa w di a menm, li gen 100 pou 100 verite ladan l. E se si m pral fè tout fòm, tout mwayen posib pou m pase. Paske m santi m pa kapab ankò menn. Imajine w, lè w gen 2 fi menn, k ap ba w fo love, ou konnen gason, e bagay ki damou rapid. M ap travay menn, pou m di w m ap travay, m pa janm wè benefis kòb. Ebyen tande non zanmi m, ou konn sa m di w lan, fè l jan ke m di w lan, epi kounya w ap ban m verite aprè, w ap wè kiyès ki renmen w nan 2 a. Monchè, m p ap rete non menn, paske plan sa w ban m lan, plan twò bèl, fò m al pase plan kanmenm. Souti m gon randevou avèk youn, e jodi a la menm m gon randevou a youn, bon, m kwè nan randevou sa, m ka tou pase mouvman sa. Pa gen pwoblèm non zanmi m. Monchè, m te byen kontan. M te byen kontan ide a, men m pa pale menm. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Bon talè, kijan gason fè egare konsa? Yo konn ap di e fanm ki egare, bon, ti gason sa m pa ka konprann li. Li twò egare pou mwen. Podyab li. Li genlè panse m renmen l wi, pou jan m wè l ap fè a la. Pandansetan m pa menm renmen l menm. Jodi a la, se dènye jou pou m al pase mouvman sa a Jan Wobè te di m pou m fè a. Ban m rele l pou m mande kote l ye. Ah ah! Pandan m sou non Koyo a, e pa l ap rele. Ban m wè sa l gen pou l di m. Alo baby. Alo cheri. Kòman w ye cheri? M anfòm wi, e ou menm? Ou byen? Ok. Monchè, jodi a, m tèlman bezwen w la menm. Fò m ta rankontre avè w jodi a wi. Ah ok, just m nan kote nou konn abitye kwaze a wi. Ah ok ok, m wè ki bò. Nan kay ki gen koulè blan ki bò lari a? Men m fon ti pi wo, èske w kapab avanse vin jwenn mwen? Ok, ou mèt tann mwen la m ap vini. Kounya la m ap vini. Ok. M pral kote l la pou m pale avè l. Sa l dwe gen pou l di m la? Tèt ti gason sa genlè cho li menm. M ap tann li pou m wè sa l gen pou l di m nan. Oh cheri, kòman w ye? Se ou menm pou m ta mande w kòman w ye? Kijan w ye la? Ah cheri, m la menn. Ou konnen, bagay yo vrèman, vrèman e pa bon pou mwen nan moman sa menm. Men w oblije nan eta w ye a? Sa k pase? Cheri, poukisa? So, e sa m vin esplike w la menn? Kisa? Ah cheri, ou konnen dènye fwa m te rankontre w la menn, oh apre sa m pase move moman. Apre aktyèlman la, M pèdi ni kay mwen menm, ni machin mwen. Tout sa m te genyen nèt. Se si, e nan lari m ap dòmi la. Kounya la bon, m te di bon, e mennaj mwen ye, kanmenm ou p ap ka repouse m. Bon, m te vin kote w menm. So, m pa konn sa w ka fè m manje, ou ka ban m yon ti kote m dòmi lakay ou an atandan menm. Lakay mwen? Kòman sa cheri? Bon, ou konnen deja m pa gen kote pou m dòmi mwen pou kont mwen, epi w ap di lakay mwen? Kòman sa cheri? Bon si m vin kote w menm m di w m pèdi tout bagay, m pèdi kay mwen, machin mwen, tout sa m te genyen, menm rad sou mwen, gad rad sou mwen menm. Sa m fich de sa? Kòman sa? Kòm. Oh! Epi ok, m pral fè w rejwenn yo. Kot tout sa m konn fè avè w ki bon yo menm? Kisa? Oh! W ap pale de bèl moman la, pa vre? Wi. Ki bèl moman? Kot bèl romans, al sou plaj, bo. Ah, ah, monchè, ou blaze m menm. Ou serye a sa w di? M pa t janm renmen w non. Ou genlè pa t konn sa. E sa m renmen. An, sa vle di, lè w konn ap ban m fo, lè w konn ap di w renmen m, e fo love ou konn ap ban mwen? Ay! Fè m panse m te renmen w la. Oh! Shawty, imajine w, m di w m pèdi machin mwen, m pèdi kay mwen, menm rad sou mwen m pèdi, gad sa k sou mwen nan lari menm. Ou konprann sa m di w la? Avan m te konn gate tout sa m te genyen. Kounya si m pèdi bagay yo, kounya ou ka akeyi m lakay ou menm pou 2 jou menm. An, m vrèman dezole, m p ap ka ret ankò. An, ou dezole pou mwen? Wi, m dezole. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. An, ok. Ou wè sa Jean Robert te di m nan e verite? La m gentan pase yon premye tèks e m tonbe daplon. An, li pa t janm renmen m vre. E kòb mwen li te renmen. Ok, la m pral pou dezyèm. Ban m tou rele lòt la la pou m mande l kote l ye. Alo cheri, kòman w ye? A, m trè byen wi. E ou menm? Ou byen? A, ok. Ban m di w non, m gon bagay enpòtan pou m di w la jodi a. Fò m ta avè w kanmenm, sa w panse menm? N ap ka wè a? Men ki bò n ap ka wè? An sou liy bò lakay ou a? Ok, ok. M ap vin kote w. Ya, ban m 10 minit, m ap vin kote w. Ya. Mesye, dat sa Berry a di pou m tann li la epi l pa janm vini. E mwen, m enpasyan nan sans sa o. Pito se li ki te vin tann mwen olye se mwen menm. Kòman w ye cheri? M anfòm wi bebe, e ou? Ah, m la men. Eskize m wi pou ti tan an m pran an. Pa enkyete w cheri. Sa k regle menm? E pa nou. An pasan, kòman w ye konsa nan lari sa la? Ah, monchè, pwoblèm menn. Ki pwoblèm konsa? Bon, sa m vin esplike w la la menn, bon, sa vle di e mennaj mwen ye, m pa ka pa esplike w sa. Vas-y. Cheri, bon, bagay yo pa bon pou mwen la menm. Wè aktyèlman la m pèdi travay mwen, m pèdi kay mwen, machin mwen, tout sa m te genyen nèt, gad sa k sou mwen. M konn fre men gad sa k sou mwen menm. So, lavi a e konsa menn, bon, m te vin di w sa, m pa konn kòman, m pa konn sa w ap fè menn. Bon, m pase kote w la, wè aktyèlman la menm kote m pa gen pou m dòmi. Bon, m pase kote w la, e sa m te vin esplike w, bon, m pa konn sa w ka fè mwen menm. Ay, sa vrèman terib bebe, m santi sa jenan. Men se enpe bizar osi. Sa k pase? Sa k koz jiskaprezan m pa janm ko fin konprann? Monchè e lavi a m pa ka ba w yon vrèman definisyon de sa k pase a. Pelo ti bebe pa enkyete w cheri m. Tout bon moman yo nou te ansanm. Tout move moman yo tou nou sipoze ansanm. Kòman sa cheri? W ap resevwa m konsa cheri? Pa gen pwoblèm bebe, vyen la. Oh cheri, oh cheri. Pa enkyete w cheri. Ou fè m sezi wi menn. Pa enkyete w bebe. Oh. Oh, sa pa mennaj mwen k kanpe anba la? Antouka, bon m fon ti rive kote l la. Everything you know is in your mind. Oh my God! Talè fanm tankou w, lè w parèt bò kote m, m pa oblije gen yon telefòn nan men m pou m salye w. M dwe depoze telefòn nan apre sa pou m salye w. Kòman w ye cheri? Anfòm baby, e ou menm? Bon, m te ka di talè a m pa t santi m alèz. Men 2 segond ke w gen depi w fin rive la, gade m santi m konble. Apre sa mezanmi, bon kote w prale? Moun nan prale i bèl konsa. Aw, m nan wout la, m te menm wè w kanpe la, m te vin kote w. Bon, kisa ki pwouve w ke e mwen menm ki te kanpe la? Ou te gentan wè vizaj mwen? Bebe, m konnen w. Oh. Oh. Sa vre. M pa regle anyen ki pi serye non baby. Ok. Epi si w ta konnen ki rankont m sot fè nan wout la la, ou t ap sezi. Men, cheri, m poko ka sezi. Si w poko esplike m. Ah, ok, M poko ka sezi, cheri. Ou konnen tout kòb mwen te konn ba w yo se nan manman w m konn pran yo? Ah wi, sa a m konnen. Sa k pase? Misye milyonè? Ebyen, nou tou pase wi, cheri. M ap di w yon bagay ou pi cho pase m. Ah, men kè m cho, cheri. Si misye milyonè, l ap bon pou nou. W ap toujou kapab kontinye pran kòb nan men l. Pou m mete m jèn ti gason cheri, gade kòman w fè m, gade kòman w mete m. Wi bebe, ou konnen jenòm sa, li arive pèdi kay li, machin li, tout sa l te posede. Se sa k fè m vin la, pou m vin pale avè w, pou nou wè sa nou ka fè, pou nou met tèt nou ansanm bebe. Sa ta vle di ke ou vle di m ke misye pèdi travay li, tout sa l te posede? Wi. Ale, sa w gen la, e pa w fistre? Non, se pa fistre. Men, si l pèdi tout bagay sa yo, li pèdi tout sa l posede, e mwen menm, kòman m pral fè met rad? N ap jere sa nou, antre nou. Men n ap jere sa, ou gen nan men w? Non bebe, m pa gen nan men m, men sa m te konn ba w yo, nou kapab jere sa antre nou. Sa w te konn ban mwen yo? Timoun ta 300 dola, 400 dola w te konn ban mwen yo, ay di sa yo, pou m te met rad, pou m te met tenis, pou m achte bon bagay santi bon pou m met sou mwen, ou panse sa yo t ap rete? Men bebe, m panse w te konn kite ladan l. Pa fè m bagay konsa. Kòman sa bebe? Non, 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 non. Pa fè m bagay konsa. Kòman sa? Non, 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 gade. Apati de jodi, bliye m nan vi w. Ou p ap ka ban m kòb pou m fè strik ansanm avèk mesye baz mwen yo. Ou p ap ka met rad sou mwen. Men cheri, si m pa gen, m pa ka gen yon tou nan vi m? Ok bebe, men kay lan. Pa bezwen enkyete w. Oh, ou ret nan bèl kay wi cheri. Mèsi kanmenm bebe. Ouvri kò w, kay pou ou, bon. Pandan nan tout vye moman yo, bon moman yo tou nou te la, nan moman difikilte yo tou m pa ka kite w pou kont ou cheri. M sipoze la avè w. Fè kòmsi se te lakay ou, kay madanm ou, kay pa w. Ok bebe? Ok cheri, ok. Bon, m pa t janm panse sa non menn. M panse ou pa t ap resevwa m lakay ou a. Kòman pou m pa resevwa w la? Ou te gen yon lòt moun aprè m oubyen avan m tou? Ou gen yon lòt moun ki te pou resevwa w nan plas mwen? Cheri, ou konnen nan lavi, bon, ou pa janm konn kiyès ki renmen w ak kiyès ki pa renmen w. Bon, moun m panse ki te ka fè sa pou mwen, yo pa janm fè l. Ou konprann sa m ap di w la? E sa etone m anpil men pou m wè sa rive m konsa, malgre m pèdi tout sa m te genyen nèt. Ou pa repouse m, so ou toujou la pou mwen, men gade vin lakay ou avè m, sesi. M pa t konn kote m ta pral pase jou sa. Ok bebe, ou pa bezwen enkyete w, bon. Se dwa m, se devwa m, se devwa m. Bon, an nou chita pou nou kapab fin pale. Ah, ok. Ok. An pasan bebe, m santi w ap transpire, ou kapab retire chemiz la. Ah, chemiz la? Paske w ap vrèman swe. M retire l la? Wi, ou kapab. Pase cheri m, ou di m ou pèdi travay ou, ou pèdi tout afè w, ou poko janm di m pou ki rezon, de ki fason, bon, ou pèdi tout bagay sa yo. Bon, cheri, bon, kòm ou di m pou m di w kòman m fè pèdi kay mwen, machin mwen, travay mwen. Pou m byen di w cheri, tout sa w di yo, youn pa reyèl ladan l. Sa w di la? M pa tande byen, repran pou mwen ankò. Cheri, m di w, tout sa w wè m te di yo, se pa bagay ki verite. So, m te vle pase yon tèks, m te vle demenaje. Men m te vin wè sa pa avantaj mwen, so m ap depanse bò isi, depanse bò isi. Yon jou m te arive al kot yon patnè m, bon, m te mande misye yon konsèy, misye te di m men tèl taktik pou m kreye. Pou m wè ant de moun sa yo, kiyès ki vrèman renmen mwen. Bon, e lòt ti mennaj sa m te genyen, m ap di w la, tout sa l te mande m nèt, kòb, tout sa l te mande m nèt, m te konn ba li. E bon, m te rive wè mennen yon vi konsa avèk de moun mwen pa p bon pou mwen paske m te pran desizyon pou m fè vi m avèk youn, pou m marye bagay, bon, m te di, m pa vle kite youn pou lòt, epi pou sa m al kite, m al kite a, pou se li menm ki renmen m, pou sa m al pran, pou se li menm ki pa renmen m. M te arive mande yon zanmi m konsèy, li te di m men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. E vre bon, m te fè sa l te di m nan, menm jan m arive kote w la, sa m te di w la, m al di demwazèl la. Demwazèl la eksite, li di m, o! Ou pèdi djòb ou, ou pèdi travay ou, ou pèdi machin, tout sa w te genyen, w ap vin esplike m sa. M ta rive di demwazèl la konsa, m pa gen kote pou m dòmi, ban m yon ti kote lakay li pou m fè de twa jou. Li di, o! Kote l pral avè m, li eksite, li di non, li pa t renmen m vre, se lajan li te renmen. Paske li wè m te met chemiz sa sou mwen, epitou m mete, m te vin yon fason, e fason m te vini an li pa t kòrèk menm. O, demwazèl la te rive vre, li rejte m l ale. M te di, m pral pase menm tèks sa sou ou pou m wè èske w ap fè menm sa demwazèl la te fè a tou. Bon, m ta rive vre, bon, m te di w li. E m etone anpil lè m wè ou te resevwa m cheri. E m pa t janm panse sa. E moun m te kwè ki te renmen m nan vre, se pa t janm li menm. Malgre tout sa m gate avè l, tout kòb mwen, tout sa m te genyen nèt pase nan li nèt. E bon, m santi m fyè de ou paske malgre m esplike w m di w kay mwen, machin mwen, tout sa m te gen nèt, travay mwen, men mwen rad m di w m pa gen met pou m met sou mwen. Epi tou m te chaje, m te chache chemiz la yon fason pou m met sou mwen pou te ka wè se verite m ap ba w. E m wè w te akeyi m, bon, m twouve sa, sa se yon bagay ki espesyal paske li pa osi fasil pou jwenn jan de fi sa yo, ou konprann sa m ap di w la cheri. Bon cheri, m sot pran tout tan m, tout san m pou m tande sa w di yo. E se si m konprann yo. Pa enkyete w cheri, m te toujou pwomèt ou sa, e se si m t ap toujou la pou ou. Ok papi? Pa enkyete w bebe. Ou konnen m anvi wè w plis toujou, fè ti kanpe pou m ka wè w. Ok. Waw, bon, m vrèman santi m nan peyi. E si se ou tèlman mete m nan po m, s on bagay grav. But, cheri, pa bliye lè nou te kwaze anba, lè m t ap pale an, m vrèman santi Dye te plase m. Men, anplis, ou menm, ou gen talan tou. Bon, s on moun ki te ban m konsèy la, cheri. So, m te oblije fè l paske m te bezwen wè vre kiyès vre nan de moun sa yo m te gen nan vi mwen ki te renmen m. Ou konnen ou fè m renmen w plis. E se si de jou an jou m ap renmen w pi plis. Cheri, m p ap ba w manti menn. M renmen w plis tou. Paske si m wè aksyon sa m fè a menn, m wè ou pa repouse m tout bon. So, m wè lanmou sa s on lanmou ki reyèl. Pa sèlman reyèl, fòmidab e fantastik. Oh cheri, ou wè pou sa ou fè a, fò m marye avè w kanmenm. An pasan bebe, m vrèman santi m alèz, m anvi fè ti flannen avè w nan lari an. E se si m ta renmen rekonèt lòt demwazèl sa ki pèdi bèl okazyon sa. Si l pa t pèdi l tou, mwen m pa t ap retwouve l. M bezwen wè l pou m remèsye l. Ou di m ou renmen flannen, bon, m ta renmen fè ti flannen avè w tou cheri. Ok bebe, la seule chose, ou pral chanje w epi madanm ou ap tann ou. Ok. Yeah. Pita. Ok bebe, m ap tann ou. Ok. Waw! Gad okazyon Bondye ban mwen. Oh waw, sa vle di li pat gen mwen menm sèl, li te gen yon lòt fi. Se pat taktik sa, menm zanmi an m ta dwe remèsye. Se pat taktik sa m pa tap gen nèg sa pou mwen. Waw! Waw! M pa konn sa pou m di ankò, m pa ka eksprime lanmou m pou nèg la. M renmen nèg lan twòp. Bon, ban m wè si m ka antre nan chanm mwen pou m prepare m paske m ap tann bebe a pou nou sòti. Waw! Men cheri si m pa gen m pa ka gen yon tou nan vi m. Kòman ou pral genyen m la san kòb non? Pa fè m bagay konsa. Oh, gad ti manzè mesye. Men baby, sa w gen avè m la? Baby kisa? Epi ban m di w yon bagay. Ou wè si w pa t konn sa jodi a, m ap fè w konn sa jodi a. Ou wè mwen, m te ansanm avèk ou, se te pou lajan nan pòch ou. M pa t janm renmen w vre. Si w pa t konn sa, m fè w konn sa jodi a. Oh! Simon, kòman sa? Sa w ap di konsa? Ou tande l klè wi. M pa renmen w. Men cheri fò w eseye konprann mwen, m renmen w. Ou renmen m? De ki renmen w ap pale? Gade, ou konn sa k pase? Bliye m tande menn. Epi, non ou wè m te ba ou ki te di Simon an, m pa rele Simon. Kòman sa? Dakò? Se yon fo non l te ye. Baby, epa w prale? Silvouplè. Se te avè. Silvouplè tann mwen. Gade li di li pat janm renmen m epi tout kòb sa yo m pran map ba li oh jezi sa m dwe fè nan ka sa epi l di l te banm fo non bon. Pou dat map tann mesye sa la. Rantre non. Cheri. Bon bebe, dat map tann ou la. Ah, m te pran ti reta wi. Sa w tap fè toujou? Ou tap pase poud, bagay, ou tap makiye? Non, sa e bagay fanm sa ye. Ou konn sa m di la, ann soti ann. Dakò cheri. Ok lanmou. Kiyès ou ye demwazèl? E poukisa w kenbe m nan? Oh, ou gentan bliye m? Se mwen ki te renmen avè w la, wi, ki t ap fè bèl womans. Ou bliye tout bagay sa yo? Oh, mwen m bliye w mwen menm. Ou sonje m toujou? Kòman sa? Cheri, eskize wi. Eh cheri, sa k pase? M pa ka konprann. Ki on fim oubyen on feyton oubyen on seri? M pèdi ni kay mwen, ni machin mwen. Tout sa m te genyen nèt. Se si, e nan lari m ap dòmi la. Kounya la bon, m te di bon, e mennaj mwen ye, kanmenm ou p ap ka repouse m. Bon, m te vin kote w menn. So, m pa konn sa w ka fè m mwen, si w ka ban m yon ti kote m dòmi lakay ou an atandan menm. Lakay mwen? Kòman sa cheri? Bon, ou konnen deja m pa gen kote pou m dòmi mwen pou kont mwen, w ap di lakay mwen. E kibò w te konn dòmi cheri? Men w konnen kay paran mwen ye, jan m ap fè mete w lakay mwen kounya a? Ki bagay kay paran w sa cheri? Bon, si bagay pa bon pou mwen, sa w vle m fè? Ebyen m p ap kapab, m p ap kapab. Kòman w p ap kapab la cheri? M p ap kapab. Kot tout sa m konn fè avè w ki bon yo menm? Kisa? Oh! Ou pale de bèl moman la, pa vre? Wi. Ki bèl moman? Kot bèl romans al sou plaj bò. Ah monchè ou blaze m menn. Ou serye a sa w di a? M pa t janm renmen w non. Ou genlè pa t konn sa. E sa m te renmen. An, sa vle di lè w konn ap ban m fo, lè w konn ap di w renmen m e fo love ou konn ap ban mwen? Ay! M pa t janm te renmen w lan. An, m vrèman dezole, m p ap ka ret ankò. An, ou dezole pou mwen? Wi, m dezole. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, eskize m pou yon dezyèm fwa ankò. Non, m pa bliye w non. E m p ap janm bliye w. Men, m vle fè w sonje dènye moman m t al kote w la, ou sonje kijan w te reyaji avè m. Ou raple w? Cheri, m vrèman dezole pou sa m te fè w yo. Men, pou m byen di w, m pa t fè l avèk pwòp konsantman pa m. Paske se yon moun mwen te renmen epi m just t ap pwofite w pou m te kapab ba l tout sa l bezwen. Men lè m ap imajine m, se nan erè ke m te ye. Mwen vrèman dezole. An pasan, sa demwazèl sa ye, kouzin ou oubyen sè w? Demwazèl sa? Ou bezwen konn sa l ye mwen? Sa se madanm mwen. Ou wè nan lè m t al pase w tèks la, m t al pase w, sa w wè m t al fè a, m t al fè l la, se nou de a m te genyen, epi m te vin reyalize m ap mennen yon vi ki pa kòmsi nòmal, m te di ant de moun sa yo, m ap chache yon mwayen pou m rete avèk youn. Epi m t al pase tèks sa sou ou, ou te chwazi imilye m, ou te di se kòb mwen ou te renmen. E lè sa m wè vre ou pa t renmen m vre, se kòb la ou te renmen. Lè m t al di w m te pèdi kay mwen, machin mwen, travay mwen, se pa t vre, se manti m t al ba w. Epi ou te chwazi imilye m. Enben, aprè ou te fin imilye m nan, demwazèl sa, m te ansanm avè l tou. M t al pase l tèks la, se si li te resevwa m a de bra louvri. Li pa t janm rejete m menm jan avè w. Baby, kiyès sa? Pale m enpe de li. Pale m enpe de demwazèl sa k ap dèdè pale la. Cheri, e li m t ap pale w la, lè m te ale lakay ou a. Ou pa sonje apre m te fin jwenn ou an, lè m te di w m te pèdi kay mwen, machin mwen, tout bagay sa yo? Se li ki te mennaj mwen an. Waw! Se li ki te mennaj mwen an. Epi m t al pale avè l, m te mande kote pou m te fè yon ti dòmi lakay li pou de twa jou. Li te imilye m, li te di m se kòb mwen li te renmen, li pa t janm renmen m vre. Ebyen men jodi a, e sa k rive jodi a la. Merci ma chérie, mille merci. Merci anpil. Pou m byen di w, ti bebe m te bezwen pou m te remèsye w. Ou fè yon gran favè pou mwen. Si w pa t repouse mesye sa ki devan w nan, jounen jodi a m pa t ap nan pozisyon m ye a. Mèsi m pa sifi pou ou ma chérie, mille merci pa segond pa sifi pou ou. Si w pa t rann mwen favè sa pou m te gen nèg sa nan vi m kounye a, e se si m pa t janm konnen si l te gen yon lòt moun aprè m. Men Dieu soit loué. M jwenn nèg la nan de pla menm. Merci mon amour. Au revoir. Cheri m pap rete ann ale. Antouka babay cheri. Au revoir. Babay. Merci.